sèvi Bondye. Ou pa dwe adore zidòl, ni ou pa dwe fè yon lòt moun al adore zidòl. Èske w la legliz? Donk ou pa dwe bay. Ou pa dwe ou menm ap adore yon lòt bondye, ni ou pa dwe fè yon lòt moun al adore yon lòt bondye. Gen moun, yo p ap adore Bondye. Gen yon lòt kouch moun k ap adore Bondye. Epi moun ki ap adore Bondye a, li kite moun ki p ap adore Bondye a trennen l nan yon seri de bagay ke li pa t dwe trennen l. Sa vle di ke ou menm ki nan legliz, ki ap priye, ki ap adore Bondye, ou gen yon pwoblèm. Epi moun nan li menm li p ap adore Bondye, li di w konsa, ban m al fè yon wout pou ou. Èske nou la? Ou vann ti kabrit ou, ou vann bèf ou, ou fèmen pòsyon tè w, epi ou kite lòt moun sa ki p ap adore Bondye a, ou kite l al fè wout pou ou. Tout moun la ki Ayisyen nou konn sa sa vle di lè ou gen yon pwoblèm, lè moun nan di w ban l al fè yon wout pou ou. Sa vle di ke moun nan mande w lajan pou l al ka ougan pou ou, pou l al konnen sa ki ap pase w, aprè sa pou l vin esplike w. Dèfwa kisa yo konn fè? Yo konn pran lajan yo, yo pa fè wonn pòt, aprè sa yo monte yon bagay, yo chache vye fèy santi nan bwa, yo pipi nan vaz, yo fè l santi, yo monte yon boutèy, yo pote ba ou pou lajan w lan. Ou egare. Yo monte yon vye boutèy santi pote ba ou sou lajan w lan. Epi ou menm ki t ap viv yon levanjil ki te byen pwòp avèk kòmè entèl, ou te konn manje w se manje l, timoun ou se lakay li, sa w tande a kounye a ou kòmanse, timoun yo pa kite l al lakay li ankò, ou kòmanse pa ba l ti manje a ankò, epi ou kòmanse pa manje manje nan men l. Sa vle di ke w kite yon lòt moun fè w al adore yon lòt Bondye. Ban m di w sa k te pase. Wa Nebikadneza, ki sa li fè? Wa Nebikadneza te genyen sa Danyèl ki t ap sèvi Bondye dwat. Èske nou la legliz? Danyèl ki t ap sèvi Bondye dwat. Ebyen, pèp la ki wè Danyèl ap sèvi Bondye dwat, yo pote yon jalouzi kont Danyèl. Ki sa yo fè? Yo fè yon montaj. Yo ale kot wa a. Epi yo di wa a konsa, pou l pase yon kominike pou pèsòn moun pa adore lòt bondye. E yo drese yon estati ann ò, yo fè yon ti bèf ann ò, yo di se estati sa a pou moun adore. Wa Nebikadneza, ki sa l fè? Li pran nan enfliyans mesye yo. Li pran nan enfliyans mesye yo. Malgre bagay la ap manje l nan kè l, men kanbyenmenm, li fè Danyèl mal la kanmenm. Li renmen Danyèl, se vre wi, men l fè Danyèl bagay la kanmenm. Sa vle di ke gen de konpayi ke w travay. Gen de tip de zanmi ke w genyen. Li konn fè w pote jalouzi kont pwòp fanmi. Li konn fè w pote jalouzi kont yon moun ki kè w, ki pwòp a ou menm. Yo di ke don nou pa dwe bay, ou pa dwe ni adore lòt dye, ni fè lòt moun adore lòt bondye. Ann nou al gade sa Labib di sou moun ki ap adore lòt bondye oubyen k ap fè moun adore lòt bondye. Ann nou gade nan Egzòd, chapit 20, vèsè 3 rive nan vèsè 5. Kisa Bondye di pou nou fè? Mezanmi, tout verite a li nan men nou. Tout sa pou nou fè yo, yo nan men nou. Men souvan nou kite yo nou menm, n ap regle zafè pa nou. Egzòd chapit 20, vèsè 3 avèk 5, a 5. Ou jwenn li? Kiyès ki jwenn li? Tire lepe. Kiyès ki jwenn li? Sa l di? Sa se Bondye menm ki ap pale. Li di, Se mwen menm menm, Senyè a, Bondye nou an, ki te fè nou soti nan peyi Lejip ki nou te ye esklav la. Piga nou gen lòt bondye pase mwen menm sèl. Piga nou janm fè okenn estati ni okenn pòtre ki sanble bagay ki anwo nan syèl la, osinon bagay ki sou latè ki ankò nan dlo anba tè a. Bondye beni. Ou wè, Bondye menm ki ap pale. Se Bondye menm ki ap pale avèk nou maten an. Li di nou donn nou pa dwe bay. Premye donn nou pa dwe bay, ki donn li ye? Manti. Manti. E dezyèm donn nou pa dwe bay, ki donn li ye? Adore lòt dye e fè moun al adore lòt dye. Ou wè Bondye menm ki ap pale. Bondye di, piga nou fè okenn estati, piga nou adore okenn lòt dye. Lè yon moun al adore estati, lè yon moun ap adore lòt dye, li fè pitit nou peye sa, li fè pitit pitit nou peye sa, li fè pitit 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 nou peye sa. Èske nou la legliz? Amen. Sa fè m santi yon bagay. Gen de bagay ou menm maten an w ap konfwonte nan lavi w. Gen de bagay ki bare w, ki fè w pa ka fè levanjil. Sa a, li gen dwa pa soti nan ou. Èske nou la? Li gen dwa, wi, li gen dwa pa sòti nan ou. Paske jan Labib di l la, sa ka rive. Kounye a, si granparan w te gen yon vye pyebwa, yo te konn al jete dlo, yo te konn al limen bouji. Kounye a, pandan w fèt, y al devan vye pyebwa sa a, yo prezante w. Kounye a la, vye lespri sa a, li reklame w. Sa pa depan de ou. Men w konn sa k pase la, kounye a se pitit. Èske nou la? Piske w se pitit, piske w se pitit pitit, piske w se pitit pitit pitit, enben kounye a w tonbe nan peye konsekans. Gen anpil moun la, gen anpil moun la ki gen move lespri, ki pa ka sèvi levanjil. Sa pa depan de ou non, gen dwa pa depan de manman w ak papa w tou wi, men l depan de yon granparan. Sa vle di jodi a, kisa w dwe fè? Kisa w dwe fè? Ou dwe priye anpil, mete w nan kondisyon pou sèvi Bondye, ebyen pou mete dyab la akote. Paske pawòl Bondye di, mwen menm, mwen sipoze yon pyebwa ki bay bon donn, e tout moun ki ap adore zidòl, ki ap fè moun adore lòt dye, Bondye pa la. E twazyèm bagay nan don nou pa dwe bay, ou pa dwe fè krim. Bondye beni w legliz, ki m souliye 2 deja, ou pa dwe bay manti, ou pa dwe adore lòt bondye, ni fè lòt moun adore lòt bondye. E twazyèm bagay, ou pa dwe fè krim. Bondye beni w legliz, ou pa dwe touye moun. Lè nou li nan 1 Wa, 1 Wa chapit 21 vèsè 8 a 14. M p ap gen tan pou m kite nou li l. Men, te genyen yon wa ki te rele Akab. Li te gen madanm ni ki rele Jezabèl. Alò, moun sa yo, plezi yo se te sèvi lòt dye. E wa Akab te gen 450 pwofèt ki t ap sèvi l. Jezabèl te gen 400 ki t ap sèvi l. Ou wè, mari a gen 450, madanm nan genyen 400. Pa mari a rele Baal, e pa fi yo rele Astate. M pa bezwen di w nan kisa peyi sa a pran. Sa vle di ke ni wa, ni madan wa, yo tout y ap sèvi zidòl. Ebyen, kisa Akab fè? Te gen yon sitwayen nan peyi a ki te rele Nabòt, ki te genyen yon bèl jaden rezen tou pre kay wa Akab. Lè Akab wè tè a ap pwospere anpil, ebyen, Akab li anvizaje tè Nabòt la. Kounye a, lè Akab al pale avèk Nabòt pou l ta ba l tè a, l ap ofri l yon lòt opòtinite, li ofri l pou l ba l yon lòt tè, men pou l ba l pòsyon tè ki gen rezen an. Nabòt pa dakò. Nabòt tonbe kriye. Nabòt pa manje. Nabòt ap reflechi. Madanm Nabòt ki se Jezabèl, madanm Akab ki se Jezabèl, li di, Akab, sa w genyen w ap kriye konsa, ou pa manje, ou tris? Akab di konsa, Se Nabòt wi, m al mande l tè l la, m mande l jaden rezen l lan, li pa vle ban mwen l. Jezabèl di, Monchè, kounye a tèt pwoblèm, mwen se wa, mwen se rèn, yon ti bagay konsa ap ba w pwoblèm. Li di, Ou mèt poze w. Ou konn sa Jezabèl fè? Jezabèl fè ekri yon kominike. Li ekri yon lèt. Li voye bay tout chèf legliz yo. Bondye beni w wi legliz. Komite legliz pran men w wi nan don nou pa dwe bay. Komite legliz pran men w wi nan don nou pa dwe bay. Responsab gwoup pran men w wi nan don nou pa dwe bay. Legliz pran men w wi nan don nou pa dwe bay. Sonje, Labib di nou pa dwe bay don, bay manti. Paske depi w bay manti, ou se pitit Satan. Paske se Satan ki papa w. Se Satan ki anndan w k ap domine w. E li di konsa, enben, bon, si w nan bay manti, adore ou ap adore, m pa bezwen di w anyen. Bon, kounye a la, ou konn sa Jezabèl fè? Jezabèl fè ekri yon lèt voye nan tout legliz. Kòm etan done ke Nabòt se te yon moun ki te trè repite, m ta di sa, kounye a la, ki sa l fè? Li ekri nan lèt la. Konplo a wi, li ekri nan lèt la. Li di konsa se pou legliz yo met yon sèvis. E tout moun ap reyini. Pandan tout moun fin reyini, y ap mete Nabòt dirije sèvis la. Lè Nabòt ap dirije sèvis la, y ap pran de vakabon nan zòn nan. Y ap vin pran Nabòt sou chè a, y ap trennen l deyò deyò vil la, y ap akize l, y ap di l l ap pale mal de Bondye, y ap kalonnen Nabòt avèk wòch jiskaske yo touye l. Se plan sa a Jezabèl monte. E lè l fin fè lèt la, li fè lèt la sou non wa Akab, li rale sonpte nan palè a, li mete sou li, epi l bay tout sekretè l, tout mesaje yo pote lèt la li. Efektivman vre, nèg yo fè, paske se wa k pale, pa gen afè kenbe la. Nèg yo fè bagay la vre. Pandan Nabòt ap dirije yon sèvis konsa, pandan frè Obèd ap dirije yon sèvis konsa, pandan frè Ghislain ap dirije yon sèvis konsa, yo fè yon pawòl, yo taye yon bonèt, yo mete sou tèt frè Obèd, yo mete sou tèt pastè, yo mete sou tèt frè Christin, yo mete sou tèt evanjelis Elize, yo mete sou tèt sè Yonès, yo mete sou tèt frè Vilnò, yo mete sou tèt frè Pòl. Lè w tande a, yo di komite a pa bon. Bondye beni w wi legliz. Yo di frè Nabòt pa bon. E menm kote a de vakabon yo vini vre yo sezi Nabòt nan asanble a. Tout moun rele anmwe, yo di men Nabòt ap pale Bondye mal. Yo trennen Nabòt. Yo soti avè l deyò vil la. Kisa yo fè? Yo kalonnen Nabòt frè. Yo touye Nabòt. Tout sa soti bò kot kiyès? Bò kote wa a. Sa vle di ke yo di ke ou pa fè moun, ou pa gen dwa touye moun. Men gen anpil moun ki panse se pran kouto, kòm etan done ke gen yon bagay ki trè repandi kounye a, se annik fè konplo sou do, nenpòt ti bagay ou fè, annik pale avèk vakabon, 50 goud, yon boutèy kleren, yon pòch sigarèt, sa w tande a, ou twò piti pou mouri. Yon boutèy kleren, yon pòch sigarèt twò piti pou mouri. Piske moun nan ap pale lòt la, li di w konsa, ou pa dwe al adore lòt dye, ou pa dwe al mache dèyè fo pwofèt, sa w tande a, ou pa gen Sentespri anndan w. Epi sa w tande a yo fè yon konplo, ou pa ka la. Epi yo taye yon bonèt met sou tèt ou, epi yo fini ansanm avè w. Sa yo, tout sa yo, kretyen pa dwe bay yo. Ou pa dwe nan klan, ou pa dwe monte konplo, ou pa dwe nan fè krim. Se don ke ou pa dwe bay. Paske Labib di w ap rekonèt pyebwa a sou sa ke li ap fè ki bon. W ap rekonèt pyebwa a sou sa li fè ki pa bon. Bòs Michel, si l se yon bon bòs, depi w parèt, depi yon moun ki etidye mason, depi l parèt li di, a bòs sa konn travay wi. Paske nou wè tout prensip ki ta dwe respekte yo, depi nan pye mi an, tout prensip yo, yo respekte. Kou yon moun parèt ou gade kay sa a, twati sa kouvri, w ap di se yon pakèt bòs chalatan ki kouvri l. W ap wè bagay yo pa gen okenn lòd, yo pa gen okenn metòd, yo kopi kole. Sa se pa moun ki pwòp nan travay la ki konn ki fè l. Sa vle di se konsa yo ka rekonèt yo. Kounye a sa se don yo pa dwe bay. Men kounye a tout moun ki nan legliz ki ap sèvi Bondye vre, ki don nou dwe bay? Ki don nou dwe bay? Nou gen 15 minit. Ki don nou dwe bay? Don nou pa dwe bay se manti. Ou pa dwe fè lòt moun adore lòt dye, ni ou menm ou pa dwe adore lòt dye. E lòt bagay ou pa dwe fè, ou pa dwe fè krim. Sa vle di ke Akab li te fè yon zak, li te fè touye Nabòt. Men gen moun ki fè pi gwo krim toujou. Gen de chay, gen de pawòl ou mete sou do yon moun, sa plis ke krim wi. Gen de bagay ou di sou yon moun, li plis ke krim wi. Bagay ou pa ta konprann. Bagay ou pa ta konprann. Gen yon moun ki pase lakay ou. Ou wè manje w gen kouvri sou tab la. Ou pa ofri l ti moso l plis ke krim wi. Moun nan lè l wè l pase lakay ou a, li gen dwa pase lakay ou, li te sou dènye trepa wi, li panse si l pase lakay ou, kòm ou se sèvitè Bondye, ou se sèvant, ou se dyak, ou se madan dyak, si l pase lakay ou a, l ka jwenn yon bagay wi. Pandansetan manje a kouvri sou tab la, menm konpliman ou pa fè l non. Gen bagay ki plis ke krim wi. Labib di si w se sèvitè Bondye ou pa dwe fè krim. An nou al gade don nou dwe bay. Lè w se sèvitè Bondye, ou dwe obeyisan. Bondye beni w legliz. Don nou dwe bay, ou dwe obeyi, obeyisan. Lè nou li nan Jenèz chapit 12, vèsè premye a 5. Gen yon sèvitè ki rele Abraram. Abraram ap byen viv. Abraram gen anpil byen. Abraram ak madanm li, l ak tout pitit li yo. Bondye di Abraram kite peyi w ap viv la. Vin jwenn mwen. M ap mennen w nan yon peyi, m ap mennen w Kanaran. Epi se konsa, san poze kesyon, san poze kesyon, san di anyen, Abraram pran tout byen l, li pran tout bagay li yo, li deplase. Bondye beni w wi legliz. Li deplase. Lè w wè Pawòl Bondye, li di w yon bagay, se pa pou mal ou. M pa janm konnen kote pawòl Bondye pale de yon bagay ki bon, li mande w pou w soti ladan l, apre sa pou w jwenn opozisyon ladan l, oubyen pou w jwenn yon bagay ki mal. Tout sa Bondye di, depi w fè l vre, ou toujou jwenn rekonpans. E Abraram ale. E Bondye di l, Kote w prale a, benediksyon ap swiv ou. Frè m, sè m, lajenès, lè w wè paran w di w deplase, deplase tande. Lè w wè paran w di w se pa pozisyon w, tande l tande. Lè w wè yon sèvitè Bondye di w konsa, kote w ap jwe domino a, se pa pozisyon w, se pou byen w tande. Mòd de zanmi sa yo, mòd de fonksyònman sa yo genyen an, lè w wè Sentespri Bondye eklere yon moun, l al ba w konsèy, li di w deplase, deplase tande. Paske li di se youn nan don nou sipoze bay, ou dwe bay don obeyisan. Sa vle di ou dwe obeyisan. Nou kapab al li l lè nou rive lakay nou. E lòt bagay. Dezyèm don ou dwe bay antanke kretyen, fò w genyen lanmou pou Bondye, fò w genyen lanmou pou frè w. Bondye beni w legliz. Sa m ta renmen li l nan 1 Jan, 1 Jan chapit 4 vèsè 20 e 21. M ta renmen li sa pou tout legliz tande l. Lè w se kretyen, men kijan w dwe ye. 1 Jan avan revelasyon dèyè nèt. 1 Jan, 2 Jan, 3 Jan. 1 Jan chapit 4 vèsè 20, 21. Èske gen yon timoun ki jwenn li? M ta byen kontan. Enhen. Moun sa a bay manti. Paske, si nou pa renmen frè n, yon moun ki ka wè, nou pa ka renmen Bondye li pa ka wè a. Se sa k fè, men kòmandman Kris la ban nou, Moun ki renmen Bondye, yo fèt pou renmen frè yo tou. Moun ki renmen Bondye, li fèt pou renmen frè l, frè l tou. Yon moun pa ka ap mache di ou renmen Bondye, ou renmen Bondye, pandansetan tout moun anndan legliz la gen pwoblèm ansanm avèk li. Nou pa konnen gen moun ki konsa? Moun nan, li vin legliz, sa fè w vin legliz? Paske w renmen Bondye, paske w vin sèvi Bondye. Men kounye a, pandansetan w di w renmen Bondye, w vin sèvi Bondye, pandansetan tout moun ki anndan legliz la w gen pwoblèm ansanm avèk yo. E frè François, kijan w konprann bagay sa a? M di m renmen Bondye, pandansetan tout moun ki anndan legliz la m gen pwoblèm avèk yo. Lè ou remake moun nan li gen yon pwoblèm, lè w wè w pa ka jwenn moun nan, lè w al chita ansanm avèk li, ou mande l frè m, sè m, ki pwoblèm ke w genyen? M santi w tyèd, kisa w santi, kisa k ap pase w? Li pa gen konsyans pou l di se frè Robert k ap fè yon seri bagay nan komite a m pa dakò. Èske w konprann? Li pa gen konsyans pou l di se sè entèl, m gon pwoblèm avè l lontan, lontan. Depi m vin nan legliz la, depi m wè l m santi kè m deranje. Moun nan pa gen konsyans sa a. Men pandansetan li di l renmen bon, li renmen Bondye. Fò w gen konsyans sa a. Sa vle di si w gen yon moun ou gen pwoblèm ansanm avèk li, ou wè l vin legliz la, chak fwa w wè l, san w tounen. Fò w chita, fòk nou chita ansanm pou nou rezoud pwoblèm nan. Fòk nou chita ansanm pou n diskite sou pwoblèm nan. Fò w vin pote plent nan komite a. Ou di men sa sè entèl te fè m, mwen menm m pa alèz ansanm avèk li. Kijan nou kapab ede m? Kounye a, komite a ap envite w ansanm avèk lòt sè a pou nou chita ansanm. E lè nou chita ansanm, nou fin diskite, youn pase men nan kou lòt, fòk pwoblèm nan pa repete ankò. Èske nou la legliz? Fòk pwoblèm nan pa repete ankò. Fò w kontinye viv avèk toutou, toutou menm. Pandansetan gen moun ki legliz la yo di yo renmen Bondye, yo di yo gen renmen nan kè yo, men pandansetan gen yon moun, gen de moun, gen yon gwoup moun, yo di depi se entèl k ap dirije gwoup sa mwen m ta pito pa janm antre nan gwoup nan legliz la. Lè sa a, Sentespri Bondye di m di w konsa, ou nan man, ou nan manti. Se sa yo voye di w maten an la wi. Depi ou di ou renmen Bondye, ou pa renmen frè bò kote w la, ou nan man, manti. E Labib di nou, tout manti a, ou pa dwe bay li antanke kretyen. Sa se dezyèm don ou dwe bay. Premye don ou dwe bay se obeyi, obeyisan. Ou dwe obeyi. E dezyèm don ou dwe bay, ou dwe genyen lanmou pou Bondye, lanmou pou frè w avèk sè w. Pa bliye m te souliye 4 mo nan de don nou dwe bay. Ou dwe genyen pasyans pou tann Bondye. Bondye beni w wi legliz. Kisa w dwe fè? Ou dwe genyen pasyans pou tann Bondye. Gen anpil moun ki pa gen pasyans. Moun nan kòmanse priye, kòmanse priye, li rive nan wout li fatige, li fatige. Li kouri l al fè yon lòt chemen. Fò w genyen pasyans pou tann Bondye. An nou al gade si Jòb. Si Jòb pa t gen pasyans nan Jòb premye vèsè premye, si l pa t gen pasyans pou l tann Bondye, lè Satan vin atake Jòb, li lage kalamite sou Jòb. Jòb te gen sèt pitit. Dyab la manje tout. Jòb te gen pil sèvitè, dyab manje tout. Jòb te gen yon pakèt bèt, dyab manje tout. Ou wè ki ka ou pa gen pasyans? Si Jòb pa t gen pasyans, si Jòb te koute sa madanm li te di l al fè a, modi non Bondye, mouri mouri w. Si Jòb te fè sa, petèt li pa t ap janm regrèt paske l t ap mouri, l t ap pèdi nanm nan. Men Jòb, li gen pasyans. Malgre maladi frape l, kalamite frape l, tout bagay frape Jòb, men Jòb rete inebranlab devan pwoblèm ou yo, devan difikilte w yo. Fò w gen pasyans pou tann Bondye nan sa w ap chèche a, nan sa w ap tann nan, fòk ou gen pasyans. Jòb te gen pasyans pou tann. E twazyèm bagay, Katriyèm bagay, don yon kretyen dwe bay. Frè Sonèl w ap dòmi. Frè Sonèl w ap dòmi. Pou katriyèm don ou dwe bay, ou pa nan dòmi frè Sonèl. Ki twazyèm don ou dwe bay? Twazyèm don ou dwe bay. Antanke moun ki se kretyen, twazyèm don nou dwe bay. Paske nou di 4, nou site 3 deja. Ki twazyèm don nou dwe bay? Ok, ou wè li? Plant lan simen. Plant lan simen. Gen grenn ki tonbe bò chemen. Gen grenn ki tonbe nan pikan, gen grenn ki tonbe sou wòch, gen grenn ki tonbe nan bon tè. Reveye nou maten an. Twazyèm don nou dwe bay pèsonèl se pasyans pou tann Bondye. Pasyans pou tann Bondye. Malgre jan sitiyasyon an prezante, malgre moun di w konsa, a, gon boul ki pral soti la monchè, ou wè ti kay sa w mete a pèsonèl ou pa ka menm kòmanse mi blòk la, gon boul la, se yon boul si. Sa l pa ka pa soti pèsonèl. Ban m ti kòb, ban m al jwe pou ou. Ou tande pèsonèl? Ban m ti kòb, ban m al jwe pou ou. Paske boul sa l ap soti kanmenm. Se tèl wi, e tèl te gen 100 000 dola. Se tèl ki rele l ki ban mwen l wi. Nou tande legliz? E tèl te gen 100 000 dola. Se tèl ki rele l ki ban mwen l. Sa se yon boul k ap soti kanmenm. Pèsonèl, m pa gen pou m foure men nan pòch mwen pou m bay lajan pou y al jwe bòlèt pou mwen. Mwen dwe tann Bondye. L ap fè tout bagay. E katriyèm bagay, katriyèm don ou dwe bay, se esperans nan retou Kris la. Konbyen moun la ki ap pare, k ap tann Jezi vire retounen? Hein? Konbyen moun nan asanble a k ap pare, k ap tann Jezi kri retounen? Men sa li di nan Revelasyon chapit 22, vèsè 7. Li di, M ap vini talè konsa. Benediksyon pou moun ki kenbe pawòl ki ekri nan liv lavi a. Bondye beni w, legliz. Kisa Revelasyon 7, 22 vèsè 7, kisa l di? Li di, Jezi Kri di, M ap tounen talè konsa. Benediksyon pou moun ki kenbe pawòl ki ekri nan liv lavi a. Nou fini la. Nou fini la. Nou fini avèk pawòl sa a. Sa vle di ke tout sa frè Robert t ap di maten an, yo pa soti nan li menm. Ki kote yo soti? Nan Bib la. Yo soti nan Bib la. Gade nan Bib ou a. Gade nan Bib ou a, li Matye chapit 7, vèsè 15 a 20. W ap wè l di w, men ki don nou dwe bay. Tout bon pyebwa li bay bon fwi. Tout move pyebwa li bay fwi ki pa bon. E li di konsa nou pa dwe bay manti nan Jan 8 vèsè 44. Sa se bagay ou pa dwe fè nan Actes des Apôtres chapit 5 vèsè premye a 11. E li di ke ou pa dwe adore lòt dye nan Egzòd 20 vèsè 3 a 5. E li di nou konsa tou, lòt bagay nou dwe fè, nou pa dwe fè krim, nou pa dwe fè mal, nou pa dwe taye bonèt met sou frè nou avèk sè nou. Sa pa pou nou nan 1 Wa chapit 21 vèsè 8 a 14. E li di don nou dwe bay, nou dwe obeyisan. Nan Jenèz chapit 12 vèsè premye a 5. Si w note yo, ou pral li, w ap wè. E li di ke nan lanmou pou frè w, lanmou pou Bondye nan 1 Pyè chapit 4 vèsè 20 a 21, li di fò w renmen Bondye, fò w renmen frè ki bò kote w lan. Fò w genyen lanmou. Nan twazyèm don ou dwe bay, fò w genyen pasyans pou tann Bondye. Pa al fè bagay yo selon sa moun di w fè. Men ke w konnen w ap sèvi yon Bondye, yon Bondye pwisan, yon Bondye ki kapab, yon Bondye ki vivan, ebyen olye ke pou w al chita nan ban pou y al di w fè sa w pa fè, pran pye montay la pou ou. Bondye beni w. Rale sak kòlèt ou, vin jere anndan legliz la pou tann Bondye. Lapriyè, fè selil de priyè avèk mari w, avèk pitit ou. Lè w pa ka manje, olye w pote bal gòl blanch ou bay yon moun ki p ap sèvi Bondye, pito w pran jenou w. Paske pwofèt Eli, li te anba pye bwa a, li te grangou anpil, e chemen an te long devan l. Bondye te voye yon kòbo vin pote manje ba li. Sa l fè, l te tann Bondye. E lòt bagay, nou dwe gen esperans. Ou wè yon moun k ap viv san esperans, ou se yon moun ki mouri. Depi w wè w ap viv, ou pa espwa w ka tèl bagay, ou pa espwa w ka sesi demen, ou pa espwa pitit ou ka sesi demen. Bondye beni w. Depi w ap viv, ou pa gen esperans. Ou se yon nanm oubyen yon kò san lavi. Ou se yon kò ki deja fini. Ou wè, ou te mèt pral mouri. Ou te mèt pral mouri ou sou dènye trepa. Sa Bondye vle fè pou ou a, sa w t ap tann nan, depi w rete nan kondisyon Bondye ka fè l. Depi w rete nan kondisyon Bondye ka fè l. Nou konn ki laj Elizabèt te genyen? Elizabèt te gen 84 an. Bagay yo pa t avanse. Yon moun 84 an ki pase tout tan l li pa janm gen siy pitit ditou. A 84 an, Bondye ba l yon pitit ki rele Jan Batis. Èske nou la? Sa vle di ke ou te mèt fin granmoun, ou te mèt wè tout cheve nan tèt ou tout blanch nèt. Gen esperans pou tann Bondye. Paske l di m ap vini talè konsa. Li di benediksyon pou tout moun ki tande pawòl sa yo, ki pa bay move donn yo. Benediksyon pou moun ki tande pawòl, ki pwodui tout bon donn yo. Jodi a menm, les dames de legliz Bondye mande nou, kisa pou nou dwe fè? Bondye montre nou kisa nou dwe fè. Les hommes de legliz, Bondye mande nou, li montre nou kisa nou dwe fè. La jeunesse de legliz, Bondye mande nou, li montre nou kisa nou dwe fè. Timoun yo, Bondye mande nou, li montre nou kisa pou nou, ki nou fè. Legliz an jeneral, Bondye mande nou, li montre nou kisa pou nou fè. An nou fè bagay yo pou tann Kris, ke Bondye beni nou.